konsène yon madan kòmandan ki gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje olye w kiss li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap. Damn, it's light! Istwa sa konsène yon madan kòmandan ki gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje olye w kiss li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Dòdè manje madanm ou kòmandan paske w trete l jondan. Nan jaden dedenn sa, pou li ou pa janm adan. Yon ti souplès nan langaj ou, deja ou pa menm gen tan. Ou twò ti bonè, defwa w bat nay. Pa janm bay yon klas nay. Pa ba l plezi lè l sou kabann, pa fè l apiye san sòti. Se pa fè zyen presyon ak zam, se pa menm mande jan l santi. Fò w fè l plezi, ba l bon lanmou, defwa tou fò w mennen l sòti. Kòmandan, kòmandan, madanm ou dwe pi bon zanmi w frè. Istwa sa konsène yon madan kòmandan ki gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòmandan. Ooh, madan kòmandan. Hey, madan kòmandan. N ap fout manzè kout zam nan wi menn. Natou? Natou? Wi, kiyès? Ruth. Oh, antre non, pòt la ouvri. Wi manman, gade kijan w bèl. M renmen sa. Si m pa vin lakay ou, w ap vin lakay mwen. Kòman w ye? M la wi bebe. Chita non, chita, chita, chita. Chita. Mèsi. Gad kijan w bèl. Ah, ki kote sa pitit? Efò wi. Sa k ap fèt la menm? Abiye san sòti. Kòman Rico menm Johnny? Sa misye rele misye di lap vin la, fèm chita la pandan dat m pa janm ka wè misye. Pa okipe misye baz. Misye pa vini pou li lap mal. Li konnen nou chaje lòt bagay pou nou regle. Se kòman sa fè fo fim monchè. Oh fo fim, bon e aktè nou ye monchè. On dosye deja mouri nan men nèg a, m konnen an Ayiti mwen moun pa janm abitye ak mò. Mwen misye, bon dosye a fin mouri nan menl m wè li vle dòmi bò kote l. Pa okipe misye, si misye pa vin kote nou, nou flòch li, nou gen lòt bagay, nou gen lòt dil pou nou regle menn. Antouka brother, nap fon ti tan la toujou. Depi n pa wè misye n ba li. Epi nou gen lòt bagay pou nou regle, ann fon ti chita toujou. Depi w di Johnny, ou di fèt menn, sa w di? Tant. Epi no kaka entèn. Humm abiye san sòti. Kòman? M pa konprann sa w di m la, abiye san sòti. Kòman sa? Sa sa vle di? Jan w tande a pitit. Kòman jan m tande a Natou? Sa vle di jan w ye la ou bèl konsa. Mari w pa janm mennen w sòti ou menm? Sòti? Dènye dimansyon se sèlman al nan mache, fè manje, ba l manje wi. Kriye pou manje, pa gen pase l. Bagay serye! Mwen pou k ta pran sa nan men w nèg, m pa ta pran nan nèg sèvis sa cheri. Nenpòt ti bagay, depi l pa jwenn manje, zam bò tèt li. Johnley! Fèt tout menm! Oh, sa k gen fèt konsa? Gade yon tenten. Yon bon nouvèl m pote pou nou. Epa w pa tande sa w ap di nou, frè? Kareman, monchè. Epi, di sa w ap di a. Blan an rantre, mesye. Oh, blan antre. Jan n te konnen l. Oh, mesye, nou konnen m ka blo nou. Blan poko antre vre, monchè. Oh, oh, bon, e pou sa m vin la, monchè. Si blan te antre, m t ap wè w deja. Oh, oh. Nou t ap wè w. An n pale bòl serye. Nou konnen m te pale nou blan an gon òganizasyon deja. Nou konn sa deja. Men, pa lafèt menm sèlman. Non, monchè. Oh, e pa nou toulède. Oh, bon, e twa raketè k ansanm, m ka fonksyone san nou? Oh, talè, ban m di w bagay. Raketè w ye tou? Oh, sa l te ye. Ou wè misye gen stil raketè? Nou pa mwen nèg al raketè. Gade. Tande mesye, ban m pale, ban m pale. Ban m poze yon kesyon. Poze m. Kòman di l la? Mwen regrèt mwen te marye avèk Dènye Dimansyon. Paske nèg sa, sèlman manje. Lotrejou l sot travay pitit. M pa t fè manje. Rezon ki fè m pa fè manje, se paske ti kòb li bay la pa ka fè 3 jou, li vle pou l fè yon semèn. Avèk gaz ki te fini, li vini li pa jwenn manje la pitit. Se gade m gade nèg sa kòmanse voye bagay ki te sou tab la epi li pran zam nan mete la. Wi. Sa w fè? Kisa? Dènye Dimansyon, si l pa jwenn manje a, pa gen pèsòn ki ka kanpe l nan sa l ap fè a non. Li mete zam nan bò kou l pitit. Se padon m mande l. Monchè, m pale a blan deja. Men, sou figi m pale avè l la, m pale tankou yon ti sen. Epi m montre m serye nan sa m ap di a. Ou konprann sa m vle di nou an, mesye? Epi, m gentan di blan an, de patnè m yo ap travay nan Leta. M di blan an konsa, nou ka fè l jwenn papye a sou de ti chèz. Men nou menm, nou pral parèt an moun serye, m di bagay de klas. Montre m gen chemiz. Konprann? Trè nòmal. Ban m ba nou bagay. Ou konn deja depi w di John Day ou di fèt menn? Byen rapid. Ou di patant. Ok. Sa vle di byen kontan. Sa vle di papye yo deja kat sou tab. Konbyen kòb blan an dispoze pou n jere papye sa a? Monchè, blan vin a yon ekip dokiman, tout bagay nòmal. E pa sa m di w monchè Rico monchè. Ok, nou voye. Ay ti pastè sa mwen avè w la. Ou pa ka nan baz nou non menn. Tande, ban m pale avè w. A monchè. Rico, si w konnen n ap jwe fo fim, pa gen fo fim. Pa gen fo fim, mesye. Tande, pa gen fo fim. Tande m byen. M gentan di blan an, tout bagay ap oke. Nou menm, nou gen pou devwa pou n aranje nou epi pou n al fè kòb la. Men m poko planifye bagay kòb. Mwen di men m konnen blan an di gen lajan. M ap fonksyone à l'image du pays, wi baz. Ok, pa gen pwoblèm. E sa k fè w di depi w di John Lay, ou di fèt menn. Epi, pa, tant. Epi n fin pale. Epi tout bagay, kòb la fèt klè, mesye. Sa k pi rèd la, pye l santi, depi l sot travay li pa jwenn manje, m tankou sèvant li, mwen k pou retire bagay nan pye l. Li pa gen lanmou, anyen ditou, li p ap bay kòb pou fè semèn nan, l ap kriye pou manje. M p ap ba w manti. Talè, ban m di w. Lè ke w ret avè l oubyen? Rete. Mwen se sèvant dènye dimansyon, mwen pa madanm dènye dimansyon. Pitit m santi m, m santi m byen fou, m pa kapab ankò. Mwen menm, e ou k ap pran l nan men cheri. M pa pran sa nan men l. Pandan m ap vin la, m kwaze BS sou wout mwen, l ap vin mande m kote m prale. M di m ap sòti, epi pandan l ap pale avè m, l ap vin di m, o tounen lakay mwen. M vire, m kipe l, m vire m ale. Epi li di m, o tounen kounye a. Lè m vire gad dèyè, m wè zam nan nan men l. M oblije, m tounen, m abese, m pa vle l tire m paske e chèf li ye. Apre sa, m ba l yon ti pawòl, m kajole l, apre sa, m vini. Kisa? Mwen m pa ka pale a dènye dimansyon konsa non pitit. Lè dènye dimansyon ap pale, se tèt atè wi. Nenpòt ti bagay li rale zam nan. Si se mwen, nan mòg ou t ap vin, yo t ap di mwen ye. Ok, pa gen pwoblèm, m pa gen okenn pwoblèm avè w. Pou byen di w, m gon bagay pou m di w, ki trè trè enpòtan. M pral separe avè nou wi kounya nou konn sa n pral fè? Sa n pral fè? Nou pral prepare nou, prepare ti tèt ou tanm jan ti bagay wa djeng djeng tèt resò sa ou menm fò kite l. Tèt resò? Ou menm ou menm ou deja ou prè. Tèt resò? Ah w ap chanje l monchè, bagay nòmal epi ti bagay de klas, tisi. Ou konnen m klas. Sa l ye la? Kòm m konnen w toujou pè mari w, ou gon mari, ou gon Jezi, ou gon tout bagay ou menm. Depi l parèt, li rale zam sou ou, ou depale tout bagay. Èske lè w ap nan mache, ou pa toujou swiv gon ti eleman ki rele Tino, li gon koup nan tèt li, li kale la yo epi anlè a gen cheve, li fè l ti boul. Ou pa toujou wè l lè w pral nan mache? Lè m pral nan mache, ou konn se kouri m ap kouri pou m vin fè manje pou dènye dimansyon. M konn wè yon ti patnè konsa wi men m pa vrèman wè kiyès w ap pale a. Sa l gen menm? Misye, pandan m ap vin la li kwaze m sou wout mwen. Li kanpe m fè nenpòt inèdtan pral nan dezèdtan m ap pale avè l. L ap esplike m, li toujou wè w lè w pral nan mache, l ap esplike m kòman l renmen w. Mwen menm? Men, m pa ba l yon bon repons, paske m konnen ou s on moun ki pè mari w. Ou pa chwazi pou fè lòt nèg apre mari w. M oblije di l m pa konnen, m pral pale avè w pou li. Ou pa bezwen di m bagay sa a menm, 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 menm. Ou pa renmen m vre. Daprè mwen, m wè s on bon bagay li ye pou ou. Ou gon mari, li p ap mennen w sòti, li p ap mennen w okenn kote. E misye s on bon ti jènjan li ye. Depi w wè l, w ap renmen l tou. Ooh mezanmi gad pwoblèm. Gad pwoblèm mwen pou m kanpe bò lakay mwen pou yon vòlè pase l pran telefòn mwen. Imajine w telefòn mwen pou mwen vagabon an rive sou mwen oh telefòn ki nan men m nan bèl kot chajè telefòn nan. Èske m ka retire sim ba li bon mezanmi gad yon peyi. Imajine w mari m se chèf. Ban m di w Li pap mennen m sòti se vre, men se mari m li ye. Ban m di w yon bagay, ou pa renmen m vre? Yon nèg pou manje, l ap rale zam met bò zòrèy mwen? Imajine w m ta twonpe dènye dimansyon an, yon kadav. Okontrè, se renmen m renmen w ki fè m di sa. Jan w ap viv la Natou m pa renmen l. Imajine w ap achte rad byen chè, al nan chòp achte rad byen chè pou mete sou ou chak jou, pou ret anndan yon kay, pou ap fè travay, fè manje bay yon gason. Gen bagay sa ankò Natou? Fò pa pranl cheri, pa gen bagay sa ankò bebe. Kòm mwen wè figil byen, m wè figil byen sa pap ret konsa. Sa pap ka ret konsa non. Kou marim vini la kòm mwen pa gen telefòn pou mwen lèl, kou marim vini sa pap ka ret konsa. Paske peyi sa fòl chanje. Fò l chanje. M pa ka devan lakay mwen mezanmi pou m pa an sekirite. Kòm se yon bagay m ta pral regle, m pa ka rele mari m kounya, m pa gen telefòn, m pral regle sa m ta pral regle a, epi pou sa regle, lè mari m vini, pou mari m mennen envestigasyon. Si se nan zòn nan vòlè a ye, gade, se, gade, si vòlè a nan zòn nan, se pou yo kenbe l paske li pran yon telefòn, li fè yon kou, li pa fè de kou. Oh, ki mirak? Alo? Wi, bonswa cheri. Sa fè lontan wi cheri. Ah, bèlmè w la ba w pwoblèm? Oh, kijan sa? Men cheri, m anvi wè w cheri, fè yon jan pou mwen cheri. Ou pa ka sòti? Non, m konnen papa w e polisye cheri, men. Wi. Non, m ap chèche zanmi papa w epi m ap ba l manti de bèlmè w la epi pou m ka rantre nan kay la cheri. L ap touye m? Non cheri, menm ke sa, l ap tire m pou yon moun ke m renmen cheri. Ou pa panse ke m renmen w anpil? Natou, cheri, ban m dènye mo, ban m desizyon w ap ban m nan pou m konn sa m ap fè. Wi. M anvi eseye rèv mwen, men m pè lanmò wi. Kisa w pè? Mwen menm m pa pè. Imajine w, m potko di w sa men m t ap di w sa. E zanmi m ou ye, ou konnen nou de a ki baz. M gon ti pitit tou. M ap jere l sou kote. Mari m pa konnen. Gen kote l mennen m, pa gen pyès moun ki konnen menm ou menm ou zanmi m. M potko di w sa, m t ap tann avan pou m te di w sa cheri. Ok, raple m ankò. Depi l byen ban mwen, ki kote l kanpe? Ban mwen, lè m al nan mache a petèt m ka wè l. Lè w pral nan mache a, li gon ti riyèl. Li renmen kanpe la, li kanpe devan yon baryè. La l ap swiv ou. M di w, yon ti eleman, li pa gwo. Li mens. Epi, li koupe dèyè sa yo epi li kite mitan an, li woule l. Li pa yon lèd ti gason. Ebyen ok. M pral eseye. Se sa k fè m ap fè tout sakrifis sa yo pou ou cheri. Wi. Bèlmè w la pral vini? Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m kontan tande w cheri. Ou konnen w pa pote atansyon de li, men kounye a w pral wè nèg la pi byen piti. Ou konnen w ap fè ti kapris, bay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap fè l. Pa gen pwoblèm. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje w yo kis li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li.